Joe Biden. Se ou l ye. Nou pral pull up sou ou. Hello. Yes. Mezanmi, al pran fanmi nou tande. Pa kite yo Ayiti. Epi tou, lè m rive, m ap fè yon live. Anpil nan nou, nou ka fè fanmi nou pase Sendomeng. M ap fè yon live pou m esplike tout bagay sa yo. Dakò? Tami, ou pale kreyòl piti piti? Piti piti, ti kras, ti kras. Ti kras, ti kras. Ou pale franse piti piti, Tami? Non, beaucoup. Beaucoup? Oh, wow. Nou ipokrit twòp, nou sousou, bann sousou. Kounye a nou tout vle vin kanpe anfas show Estherlie. Nou tout te konn ap pale kaka, m t ap siveye nou lontan pou show Gaby show a, m pa t janm vle vin pale ansanm avè nou, m t ap veye pou nou fè l a yon lòt moun. Sa fè 2 moun nou fè l ansanm avè l. Lè nou fè sa, kote n ap kite masisi yo? Masisi yo p ap ka pale ki kote? Masisi k pa milat, masisi k pa gen ti po klè yo. Masisi k pa soti nan gwo fanmi yo, kote n ap kite yo? Yo p ap ka pale yo menm, yo pa gen lalwa la, yo pa gen lalwa dyòl yo? Alon chawony! Westerlie fè show l m wè Guy Wewe vin kanpe la vin fè konnen li pa fè show pou views, li pa fè show pou langyèt, li pa fè show pou sela. Guy Wewe al chòchò kote w grate tande, m pa vle derespekte w, fè wòl ou. Jere show w, Westerlie ap jere show pa l, paske mwen m pa janm wè yon masisi vin nan show mwen menm. M pa janm wè yon masisi vin nan show Carel, tout masisi k vini yo se masisi k an kachèt, masisi k popilè, m pa janm wè nou pran yo nou mete nan show nou. Pou lè lemond ap gade pou l wè sa son masisi k nan show a. Apa de Niska ak Madivin ki nan pati m nan, ki gon grenn koulè nan anba drapo m nan, ki konn al nan show nou, m pa janm wè lòt moun al nan show nou. Nou twò ipokrit. Nou twò ipokrit. Se sa k fè Ayiti p ap janm fè yon pa avan. Ayiti p ap janm chanje. Yon moun ki panse Ayiti ap chanje, w chire. Pa achte yon kay isi. Pa demele w regle yon bagay isi. Si w gen 3 kay Ayiti, w deside vann yonn, kenbe yonn. Ou deside vann 2, kenbe yonn. Men Ayiti p ap pran jan ankò, paske moun yo gentan gate Ayiti, moun yo e afè pa yo yo renmen. Se fè moun plezi. Yo pa viv vrèman vre, ede moun vrèman vre. Se moun yo fè plezi. Bondye fè mwen menm se sèl moun, mwen s on moun cheri, m pa viv pou moun. Nou ipokrit, nou sousou. M wè jèn fi, congratulations ma belle, belle vie. Nou menm pran foto l nap pibliye l sou paj nou. Konbyen fwa m wè foto pa m sou paj nou? Bann chawony, bann kalanbè. Boul langyèt manman nou bann koko kaka. Kite Westerlie cho jan l ye a, kite Gaby cho jan l ye a paske mwen m jwenn yo pou m al nan cho. Dèfwa m bezwen pou m al nan cho. M pral Sendomeng la fò m jwenn yon kote pou m al nan cho. Lè nou enpeche yo fè cho y ap fè a. Lè nou enpeche yo fè cho moun lari, cho zen y ap fè yo. Cho tout moun yo. Respekte dwa moun. Vi moun yo respekte sa. Kot, ki kote m pral fè cho mwen menm? Ki kote m pral pale? Dèfwa m pa anvi rete dèyè telefòn mwen la, m anvi al yon kote tou. Pou lòt moun tande m, pou lòt moun wè m. Menm ke gen moun pandan y ap gade m sou Westerlie Show y ap fè, Wouyy, kote kò m fè tonbe sou chawony sa? Mwen wè m wè m nèt. Pandan w ap gade m sou Gaby Show, ou di, wouyy, kò m fè, on rete wouyy, kò m fè tonbe sou malpwòpte sa? Ou menm kraze telefòn nan oubyen televizyon. Ou gade m, ou gade m nèt. Nou twò sousou, bann ayisyen, nou ipokrit, nou sousou, bann manje atè paske m nwa. Lòt la ti po l jòn, li s on milat, milat deyè l boulangyèt manman tout milat an Ayiti.